Depi maten m pa fin santi m twò oke men sa k pou fè sa. E m pa grangou. Bagay sa fò m manje l wi men fò m al lopital la. Si bagay sa toujou kontinye ap fè m mal. An m al fè yon ti pis. Kote l fè la? Oh. Rosie, konbyen fwa m di w piga w al nan telefòn mwen? Sa k pase la? M pa ladan non bebe, manmi m ta pral eseye rele wi mwen m pa ka. Manmi w ta pral eseye rele? Wi. On ti pise mannik pral fè kite telefòn nan lè w kontan vin fè. Wa sonje ou k te kraze telefòn ou an. Anben ou pou m di mèsi bebe ou k te kraze telefòn nan. Mwen menm ki te kraze l? Ou menm ki te koz li kraze? Epi sa sa fè e mari m ou ye m pa ka konn kòd telefòn nan. Si m bezwen fè yon apèl ou pa ka. M pa ta achte telefòn ba ou? Ebyen pa ou k te kraze l? Kounye a w ap fouye, w ap fouye, w ap chache tann mwen pa la oblije. Tèlman, tèlman w maladwa. On ti bagay ki pase w annik pran telefòn ou koz fè tout tenten w koz li te kraze. Ebyen achte youn ban mwen pou m pa itilize paw la oswa ban m kòd paw la. Poukisa m pa ka. Kòman m pa t achte telefòn ba ou a? M pa t achte youn ba ou deja? Si yon moun te kraze l nan yon bon kondisyon, pa gen pwoblèm, m ta pral achte ba ou. Kounye a w oblije ap veye lè m pa la, ap plede vire tounen ap fè moun fè move san, fè moun fè move san. M ba w telefòn, ou pran l ou kraze. Kounye a men sa la ou pran l, e ou pa bliye ou kraze pa m tou, pa w kraze kounye a sa a avan e mache l kounye a w kontan ou kont. Ebyen bebe, sa k fè m te kraze l la? Ou konn kòd pa m nan m pa ka konn kòd la, poukisa m oblije kraze? Sa w gen la? Sa w gen la bebe? Woy! Sa w gen la? Bebe? Sa w gen la? Men pwoblèm nan. Sa m ap fè la? Sa m ap diskite avè l la wi? Telefòn li gen kòd m pa ka fè anyen m bezwen rele yon moun m pa ka. Se mezanmi ou pran nan cho. Ou pran nan cho. Medam, medam. Odo, Mezanmi, wè sa w ka fè pou nou, wè sa w ka fè pou nou. Wè sa. Li dekonpoze. Li dekonpoze. Depi kilè konsa? Depi kilè konsa? Talè a paran pandan m ap diskite avè l poutèt kòd telefòn nou apèn bezwen fè epi tou l tou Ou gen alkòl la? Wi, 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 gen, gen. Mezanmi, mezanmi, gen. E pandan m ap pale a Rosie a, m voye je m wè l wi. M te mande Rosie, Rosie te di, Rosie pa t reponn, li sou strès. Mezanmi! Bebe! Bebe! Mezanmi, li gen la bon, li gen la bon. Li gen la bon. Li gen la bon. Jezi fè l bon non. L ap bon, l ap bon. Pa enkyete nou medam, pa enkyete nou, l ap bon. Fedri! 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 Ou la? Ou la? Sa k te pase w bebe? M pa menm. Mezanmi! Ou la? Ou la? Ouvè zye w, ouvè zye w, ouvè zye w. Ah. Leve non bebe, leve. Leve, leve, leve. Mete l chita, mete l chita sou kabann. Li ta fè move san? Non. Koupe. Koulye a pati. Non, rete la. Oh, oh, fò m pran. Ou konnen. Ou bay konsèy pou li. Nan, nan salon. Li la nan kou. Action. Li la fè twò cho, li va, li va. Mezanmi. Gade nan kisa zanmi m manke pran. Depi maten m pa santi m byen. Mezanmi. Chita, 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 chita. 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 Men ban m apiye, ban m apiye bò, bò, bò. Anfòm bebe? Ok? Ça va? M anfòm wi. Ok. Rosie, sa k pase menm? Sa k gen? Pa anyen, se pandan li sòti l al fè yon ti pipi epi tou li kite telefòn li sou kabann. Epi tou mwen m vini, m te bezwen rele manman m kounya m pran telefòn nan m ap fè apèl la. Pandan m ap fè apèl la konsa li parèt. Li fè gwo diskisyon avè m, li ga m al nan telefòn li paske telefòn li gen kòd. M pa gen, m pa gen aksè a telefòn mwen bagay sa yo. Men Rosie, se yon mennaj ou sipoze fè l konfyans, ou pa sipoze pral nan telefòn li, m toujou pale w de bagay sa. Gayou, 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 tande, tande. Men Gayou! Tande Rosie, tande. Men. Men nou pa ka kite yon kesyon telefòn ap kraze yon fwaye konsa. Ap pètibe yon relasyon, se pa serye sa. Kisa k baz yon relasyon? Se pataj. Konfyans tou, konfyans. Konfyans ou plase nan moun nan. Egzakteman. Yon telefòn, li sipoze yon byen komen antre moun ki nan koup lan. Se byen koup lan li ye. Men telefòn mwen pa li kraze. Poukisa? L ap mande m kòd telefòn mwen epi l pa vle ban m. Fòk nou aranje nou. Telefòn mwen. kraze l. Non, non, fòk nou arete. Si m te konn kòd telefòn li la, m t ap gentan rele w. Kounya si Bondye pa t voye zanmi m nan la pou mwen, m pa konn kisa m t ap fè. Telefòn li rèd akò. Bon, ban m pote yon konsèy pou nou. Menm si m te di ke, ok, fòk nou aranje sa, telefòn Fedri se telefòn Fedri, men gen yon pwoblèm tou. Fedri, ou konn kesyon telefòn sa, li koze anpil dram nan relasyon yo, ok. Fòk nou eseye aranje sa. Il suffit ke ou poze ak sa yo, moun nan ap toujou panse ke gen enfidelite nan relasyon. Eseye jere sa pou sa yo pa repete ankò. Paske fòk nou. Men a vrè di, e pa bay telefòn nan non, e depi maten m santi anba kè m. Epi plis li vin fè m pwoblèm nan, m ba l yon premye telefòn. Li menm ankò koz li kraze. Pami koz li kraze. Bon m vin konprann. Bon, ok, cheri, pa gen pwoblèm, n ap aranje sa. Antouka, eseye aranje nou, eseye aranje nou. Se trè enpòtan. Nou konnen w se yon nèg ki chaje dimansyon, eseye aranje sa. Paske telefòn nan se yon mwayen de kominikasyon li ye. Gade sa k rive w la, si te gen telefòn nan, te gen aksè a kòd telefòn. Egzakteman, si e pou l te sove w la. Imajine w, wè si m pa t parèt la nan moman. Ok, si m pa t parèt, wè sa k t ap rive. Alò kesyon sa yo, nou sipoze fè trè atansyon pou n eseye jere lakin sa yo ki genyen nan relasyon yo. Sitou kesyon de telefòn. Li pa fè sans. Depi w gen yon mennaj w ap limite l de telefòn ou, li met, li gon, li, ou mete yon dout nan tèt li, ki se kisa? Li konsevwa ke ou pa fidèl, gen enfidelite nan relasyon an. Li toujou panse ke ou pa vle l dekouvri kèlke bagay ke w ap mennen. Apati de jodi a la, m espere ke pwoblèm sa gentan rezoud. Ok? N ap aranje sa, n ap aranje sa. Mwen menm pa prete, se ou pa m t ap fè lakay la, ou te rele m te kouri vini. Ebyen dakò, mèsi anpil. M ale tou wi mwen menm, paske ou konnen m, bon, m te vin chèche kote Rosie ye, paske Mèsi anpil zanmi. Sa fè kèlke jou depi nou pa wè, egzakteman, ou konnen fò m voye zye sou yo. Dakò wi? Babay. Mwen swete nou antann nou wi. Dakò, mèsi anpil. Ok. Cheri, vin non pou m fè yon ti pale paske. Ou wè sa k rive la bebe, kounya si m te konn kòd telefòn ou, sa pa t ap rive la. M pa vle pale ankò cheri, n ap aranje tout bagay. Ebyen ok, m ta swete sa. Demen si Dye ve, m ap fè tout aranjman, m ap achte yon telefòn pou ou. Pa gen pwoblèm, w ap alèz a telefòn mwen, m alèz a pa w, w ap gen kòd mwen, m ap gen kòd pa w la. Ebyen ok cheri. Pou nou ka aranje tout bagay, dakò? Ok, kounya nanm ou kòmanse vin sou ou? Ya, m ok. Paske depi maten m te santi anba kè m pa fin ok, epi plis ti pale a k vin koz sa. Ebyen ok cheri. Dakò? Ok, w anfòm kounya? Ya, m anfòm cheri. Ebyen ok baby. M al byen. Dakò. Ale. Ok baby. Ok.